Yo tout nan mawon. Yo tout al kache. Nan moman Bondye gen 7000 pwofèt, yo kache nan tou. Sèt, yo pa janm flechi jenou devan Baal, men kote yo pou yo defann Bondye. Bondye di Eli, mwen gen 7000 pwofèt, piga w moute tèt ou la, se paske Bondye pa vle Eli ògeye. Men Eli gen rezon. Eli gen rezon. Paske nan moman se sèl li k kanpe. Tout nèg yo kache. Tout kache. Epi nasyon ap plonje. Baal est seul maître de la nation. Astarte gen fòtin nasyon an nan men yo. Epi nasyon ap plonje. Epi sa k ta dwe leve otèl Letènèl. Nèg yo kache. Yo kache. Yo kache. Nous avons beaucoup prié, men nou pa mete sakrifis sou otèl yo. Men byeneme, baton kòmandman yon nasyon, li nan men moun k ap ofri sakrifis yo. Si Bondye ta ouvri je espirityèl ou pou wè de seri otèl ke nèg y ap bati nan nasyon sa. Men byeneme, ti priyè nou prèske pa ka fè anyen si n pa antre nan prensip otèl la. Gen nèg se pitit yo bay, gen nèg se je yo yo bay. Pou yo kenbe nasyon an kaptivite. Poukwa? Paske nou menm n ap dòmi. Nou rete nan faz kote ke mesaj mwen se sou yon lòt òm de Dye li ye. Mesaj mwen se sou zanno. Mesaj mwen se sou fo cheve. Bagay ki banal. Bagay ki raz. Poutan nou gon nasyon k ap plonje. Egzakteman. Gwo entèpelasyon sou tèt peyi a. Epi ou menm w ap dòmi. Ayiti chanje, Ayiti chanje. Epi Eli kanpe, l di, Senyè, je suis disposé. E Labib di Eli ale dans le désert de Kerith. Eli kouche entre plusieurs rochers. Dlo ap pase anba Eli. Men Eli rete la. Oli, Eli rete nan dezè a. Li bati yon otèl e li mete vi l an sakrifis. Eli kòmanse a jene. Eli kòmanse a priye. Eli kòmanse a jene. Eli bliye si l te gen madanm. Li bliye si l te gen pitit. Li bliye si l te gen afè pou l regle. Eli jene. Eli jene. Eli jene. Paske tout tan l konnen sakrifis li ap monte, se lòske l ap pran kòmandman espirityèl nasyon an. Tout tan sakrifis li ap monte, se lè l ap pran kòmandman espirityèl nasyon an. Lòske Eli fin bati otèl la sou sakrifis lapriyè, sou sakrifis jèn, Eli parèt devan Akab. Li di, Écoutez-moi, Akab, je suis Élie, serviteur de l'Éternel. Lapli p ap janm tonbe nan nasyon an, sinon a pawòl pa m. Pa pawòl Letènèl, pawòl pa m. E li di, fò m pase pi wo. Li di, lapli p ap tonbe, sinon mwen pa pale. Men byeneme, il y a onction des décideurs. Des moun ki gen kapasite pou l deside san Bondye. Nan Bib pa w la, apot Pòl deside voye yon nèg nan, li sove yon nèg, li voye kò l pou dyab. Apot Pòl, san èd Bondye, san apwobasyon Bondye, li deside sove yon nèg. Ou pa li l? Apot Pòl aprann ke gen yon nèg ki kouche madanm papa l a Korent. Li di ke moun sa, kò l livre a Satan, nanm li sove. Tèl di, tèl fèt. Li pa bezwen apwobasyon. Ou tande tèks la di w, nul ne vient au Père que par moi. Apot Pòl deside voye misye. Frè, il y a l'onction des décideurs. E onksyon desidè a, ou ka kanpe menm anfas Bondye. Wi, ou ka kanpe anfas Bondye. Labib di, lòske pèp la fin peche, li fè vo dò a pou yo adore vo dò a. Daprè lalwa di syèl, Bondye parèt kot Moyiz, li di, Moyiz, pèp la peche. Mwen menm, Lepè, Lefis e Lesentespri, nou fin retranche. N ap tiye pèp la. Moyiz di, tann, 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 atansyon, atansyon, atansyon. Li di, kote w abite? Nan syèl la. Li di, kote m ye? Sou tè a. Li di, e mwen k ap jere pèp la. Epi, Bondye di, oke, m ap tande w. Li di, ekoute byen, ou wè, sa se dizon pa m. Si ou pa sove pèp la, efase non m nan kaye de vi a. Depi w pa mache avè, depi w pa epanye pèp la, ou wè kaye n ap batay pou non nou enskri ladan l lan, Moyiz mande efase l. Moyiz di, si ou pa padone pèp la, efase non m nan lis de vi a, m p ap antre nan syèl la. Bondye oblije pliye devan konviksyon Moyiz. Li di, oke, m ap epanye pèp la. Onction des décideurs. Nou bezwen de dèzòm ki gen onksyon desidè, ki ka kanpe pou deside sou tèt nasyon an. Paske Labib di, tout moun ki deside mare yon bagay sou tè a, l ap mare nan syèl la tou. Epi bizaman, li ta di si l deside demare yon bagay nan syèl la, li pa di sa. Li di si l deside demare l ankò sou tè a, l ap demare nan syèl la. Kidonk, baton kòmandman se sou tè a li ye. Bizaman, Labib di, je vous ai donné les clés du royaume. Kot wayòm nan? Li anlè a, men kle a nan men w anba. E Labib pa di, je vous ai donné la clé, li di les clés. Sa di yon tou se kle k nan men w. Ou ka ouvri pòt vwayaj, ou ka ouvri pòt finans, ou ka. Èske m ka preche? Men byeneme, il y a ce qu'on appelle onction des décideurs. Apot Pòl deside santansyone. Moyiz deside pou l pa antre. E Jozye, pandan l pral batay, Jozye deside kanpe tout sistèm kòsmòs mond lan. Tout sistèm kòsmòs la. Paske Labib di ke Jozye kanpe solèy la e lalin nan. An reyalite, Jozye pa t kanpe solèy la e lalin nan, paske solèy la toujou ret kanpe. Moun ki lekòl yo konnen se latè ki tourne. Men Jozye te kanpe sistèm kòsmòs la. Li te kanpe latè. Èske w ka konprann yon nèg ki fè jounen an gen plis pase 12 è de tan? Kote ki gen solèy la? Jiskaske l pote viktwa. Yon nèg deside kanpe tout sistèm planèt la. Sa di tout vis, tout wou ki t ap vire yo, Jozye kanpe yo. Où sont des hommes de Dieu comme ça? Nou plis rete nan diskou. Men nou pa jwenn dèzòm ki ka kanpe. E li di, p ap gen lapli jiskaske mwen pale. Paske m santi nasyon an, Baal Astarte pran kontwòl nasyon an. Epi Eli parèt. Lòske Eli parèt, li di, Jusqu'à quand clocherez-vous ces deux côtés? Li di, rasanble pèp la. Si se Baal qui est Dieu, allez après lui. Si c'est Dieu qui est mon Dieu, si c'est l'Éternel qui est Dieu, allez après lui. Li di, jodi a, nou dwe fè yon sondaj, kiyès ki vrè Dye a? E la Bible di, Eli di, pran de towo. Pran de towo. Bay nèg yo yon towo, ban m yon towo. Piske nèg yo plis, ba yo fè sakrifis lan anvan. Aprè m ap fè l. Nèg yo fè tout sa pou yo fè. Nèg yo fè simagri. Yo fè tout sa pou yo fè. Dife pa janm desann. Dife pa janm desann. Nèg yo fè tout sa pou yo fè. Dife pa janm desann. Dife pa janm desann. Lòske Moyiz, Eli kounye a, li pral fè sakrifis li a. E li di, la Bible di, Eli rekonstwi. vil otèl.